Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Jodi a mwen vini ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, mwen pral fè yon ti manje. Jodi a dimanch, mwen pral montre nou ki manje mwen fè jodi a. Pou jodi a, mwen ap fè yon diri, non, yon diri a diri chela avèk magi djondjon. Sa se ekrevis, sa se, m ap mete sirik la nan diri a tou. Pou m montre nou, diri a pa pou anpil moun, diri a se pou 2 moun. Vyann, kabrit, m poko netwaye vyann nan, mache kokoye, zonyon, piman pike, tomat, leti, epi sa se epis, bè, vinèg. M panse m gen tout bagay prè la pou m kòmanse fè manje an. Sa se pwa tann pou m mete nan sòs la. Mwen pral ajoute yon kèk grenn pòmdetè ladann tou. Donk, m panse m montre tout sa m te gen pou m montre. A tout a lè. Li genyen sèlman epis sa ladan. Mwen mete magi, piman, sa se seleri, epi ti lwil, epi ti vinèg. M panse m fini. M pa ajoute anyen ankò. Sa se ti sa mwen prepare, sa se pou diri an, sirik ansanm avèk ekrevis, sa e pou diri an, sa se pou vyann nan. Vyann nan, li sanse fin marine. Vyann nan sanse fin marine. Kounye a m pral ajoute. Sa se pwa tann epi tomat. M pral ajoute ladann epi apre sa, m ap toufe l. M panse. Vwala, vyann mwen gentan marine, sa se pwa juice, diri an, mwen gen, gade, mwen gen 2 grenn magi djondjon, mwen gen 2 grenn magi djondjon, sa se pwa juice, diri chela, tomat, konkonb, sa se pou diri a. Leti, sa se ji kokoye pou diri an. M panse m sanse prè la. Tout bagay mwen sanse prè. Sa se epis m pral fri pou m pral mete nan diri an. Ok, mes chéris. Kòmanse bouyi. Y ap bouyi. La kounya, vyann mwen nan dife la, mwen pral kòmanse. Wi baby. Mwen pral kòmanse fè diri a. Mwen pral kòmanse fè diri a. Ok. Ouch. Ok, epi sa fin fri, m va ajoute pwa. Ok. Wi, manmi. Baby, talè, tande baby, talè manmi. Manmi sou dife. M ap mete yon ti dlo kokoye ladan l. Babe. Mete poud lan. Ou an bezwen? Kounye a m bezwen pou sa yo. Pou l fin fonn, pou magi a. Ok, pou wè kounye a. Pou. Diri a ka byen nwa. Pou sa m ajoute 2 grenn magi djondjon an. 2 grenn magi djondjon pou ji a ka gen bon koulè nwa. Tout pandan m ap pran ti ji kokoye ajoute pou m ka fin bagay. Vyann nan li menm, wè li, vyann nan sot boule nan menm talè a. Wè vyann nan? Mwen ajoute ti dlo kokoye an. Ya, m panse l ap kont, e pa anpil diri m fè. Ooh, timoun, diri sa pral tèlman gou, franchman. Diri sa pral tèlman gou. Bon, m ajoute sa m ap bezwen ajoute yo, talè m ap montre nou. Men li. Fin mete magi. Li gen bè, li gen piman pike, li gen piman dous. Piman pike a gen jiwòf ladan l. Apre sa, li gen, sa se yon ti seleri m met ladan l, epi bè, epi yon grenn magi. Epi, m gentan triye diri an deja. Sòs lan la, talè yo la, se bagay la m pral ajoute, m fini. Talè yo m pral desann, m desann dife an ba l. Talè yo la, e zon m ap jis ajoute ladan l. Apre sa, wè ti kras boule a. Ti fi a fè bagay la boule nan men m wi. Bebe. Ok. Nou wè ti mak boule yo, kote bagay la boule. Men se pa grav non, li pa anpeche gou l bagay non. Gad jan flash telefòn nan fè bagay la parèt, ou va di l gen anpil lwil wi. Timoun, li pa gen anpil lwil ke sa non. Ok. Ok. Gou. Wi. Ok, mwen sanse fini avèk sòs la. M va ajoute sa sou li. Epi apre sa, mwen etenn dife an ba l. M ajoute sèlman sa sou li. Ok ma chérie, diri a li sèch, kounya mwen pral toufe diri an. Apre, epi pandan se tan, ban m ale netwaye leti, tomat, etc. Chodyè sa ou ka del fè graten, wè li? Men li, men li gentan fè graten. Ok. Kounya pou m fin lave yo, m pral prepare yo. Epi, m pral koupe sa. Nou pral wè timoun. Mwen ajoute yon ti vinèg nan leti an. Konkonb lan, m pa gen pwoblèm avèk li, m ka manje l konsa. Men pou yon moun ki pa ka manje l konsa, ou ka ajoute ti vinèg sou li avèk yon ti sèl fen. Men apre sa, m panse m sanse fini pou salad de fwi yo. M panse m sanse fini pou sa. Wi baby, w ap manje? Wi, wi, m konnen w wi. Ou vle? Pran non. Pran non si w vle. M konnen li manje tomat konsa. Li manje tomat konsa fi sa. Donk, ok, mwen sanse fini ansanm avèk salad lan. Epi kounya, mwen pral prepare diri an la pou m konnen. Wè, m pa ret tomat ankò timoun. Bebe manje tomat la. Wè. M ta pral fè dekorasyon pou montre nou. Bon, bebe manje fwomaj la. Manje tomat la. Bon, m al rache yon lòt tomat non. Sot rache yon lòt tomat. Si nou bezwen konnen kijan k fè m fè diri a won konsa, ou chache yon ti bòl won. Epi ou mete diri ladan l, ou peze ti bòl la epi ou kole l ansanm avèk asyèt lan, epi ou kouche l. L ap tou soti tou won konsa. Ok? M panse m fini, m pa bezwen moutre nou plis. Pou m te ka ajoute sa yo la. Bon, m ajoute yo. Ok. Sa m bezwen ankò la menm? Ti kreson an? Ti leti a? Fò m te ka met leti sa la. Oh, m bliye. Ok, mes chéries, m di m kisa nou, sa nou panse de jan m ranje manje a. M poko met leti a non, fò m ta met leti sa la mezanmi. M pa t fè dekorasyon non timoun. M pa t fè dekorasyon, se mwen menm k ap eseye fè afè m pou kò m. Ok, m mete l bò sa. M avanse l plis sou bò sa, m mete diri a konsa. La konsa. Ok, èske l bon? Retire sa. Èske l bon? Di m sa nou panse. Èske nou twouve li byen ranje, mes chéries? Oh, wow! Diri a, li gen ekrevis ladan li avèk sirik, epi sòs kabrit, epi kisa ankò? Li gen, m panse sa sèlman li gen ladan la. Vwala, mes chéries, m panse m montre nou tout sa m te gen pou m montre nou. N ap wè byento nan nouvo videyo. Pa bliye abone avèk chanèl lan. Kite yon kòmantè pou mwen. Mwa! Bizou bizou, m pral byen pase.